Chak zanmi pa merite konn tout bagay nan lavi w. E la m ap rive sou medam yo. Anpil fi konprann ke yo byen avèk yon fi epi yo nan yon konpetisyon avè l. Poukisa nou panse konsa? Se pa nesesè. Limyè moun sa a se limyè pa l, limyè pa w se limyè pa w. Si l ap mennen, bat bravo pou li. Si l ap trennen, ede l. Fè l wè on lòt bagay. Ou pa konpetisyon on fanm parèy ou. Sa k ap fèt guys? Mati Domingue, your favorite girl, e mwen tounen avèk on lòt videyo. Mèsi pou lanmou ke nou toujou ban mwen. Nou konnen fò m ban nou mèsi a. Se konsa m ye, gratitid mwen anvè nou, anvè lanati, anvè tout sa ki kreye tout sa ki egziste toujou enòm. Donk, se sa k fè m ap toujou di nou mèsi pou tout sa nou fè pou mwen. Pataje videyo m yo, pou lanmou ke nou ban m nan kòmantè yo, pou like nou ban mwen, pou sibskripsyon nou, eksetera. Paske nou pa t oblije fè l. Donk, mèsi. Jodi a nou tounen sou on lòt sijè, ok. M te di nou m t ap fè on seri sou konsèy pou moun ki nan ventèn yo. Donk m ap kontinye l e fwa sa a nou pral pale de amitye. Amitye nan ventèn ou, sa l reprezante pou ou, sa l ye e ki fonksyon ke l jwe nan lavi w e nan fiti ou. Ok? Ann antre sou sijè a. Si w se yon moun ki konnen m lontan, w ap konnen ke Mati te toujou plen zanmi. Te toujou vle moun bò kote m. Mwen pa konn si se yon pè ke m te gen lakay mwen pou m poukont mwen. Bon, an efè, m te gen krent sa. An grandisan, m te toujou santi ke mwen poukont mwen, m toujou sèl. M pa konn si se paske manman m ak papa m fè m ta e tout sè m ak frè m yo vreman pi gran pase m. Mwen grandi sèlman a manman m ak papa m. Donk, m te toujou santi mwen poukont mwen. E m pa t renmen sansasyon an. M te toujou vle gen moun bò kote m, mwen te toujou vle gen zanmi, gen fanmi bò kote m. Bon, dayè, tout moun konn sa, mwen se yon moun ki trè emab. M vreman afektyez, mwen renmen montre moun ki bò kote m ke mwen gen anpil lanmou pou yo. E pa gen anyen ke mwen p ap fè pou yo. So, Dikou, mwen grandi chaje zanmi. Malgre manman m te konn kouri dèyè m, malgre ke li te konn ap ban m yon seri de konsèy efektivman ke mwen pa t pran, oubyen petèt m te di, ah, sa se yon eksepsyon, oubyen ke sa se eksperyans pa w, li pa eksperyans pa m. Guys, I was very wrong, ok? So, m pral pataje kèk bagay ke mwen aprann de zanmitay nan ventèn mwen, ki ka petèt ede w ou menm k ap gade la a, e petèt menm moun ki nan trantèn yo, it doesn't matter. Men vreman m te vle espesifikman pale avèk moun jèn ki ap vini yo, paske nou se fiti mond lan, peyi a, etc. So, lan teenage years mwen, m te gen anpil zanmi, m te toujou gen anpil ti zanmi pou m sòti, pou nou hang out, malgre ke fanmi m te yon ti jan strik, yo pa t vle m sòti, but kòm mwen te vin move Ozetazini, m te avèk sè m avèk frè m, e yo toutan nan travay, donk m te gen plizoumwen yon ti libète. Donk, m te vin kòmanse gen yon pakèt ti zanmi, eksetera. Men, mwen pa t konn sa sa vle di jalouzi, paske mwen pa t janm envieuse de kwakseswa yon zanmi m ta genyen. M sonje, m sonje lè m te piti, lè m te ka petèt nan 16, 17 an, m sonje espesifikman yon lè ke, m pa sonje pou ki, pa ki rapò ke m te vin gen yon sansasyon de jalouzi. M sonje imedyatman m di Bondye, retire sansasyon sa, m pa konprann li, m pa renmen l. M pa t renmen feeling nan, m di konsa ke retire l nan mwen, epi m vin konn lè, m vin konsyant lè ke li rive m pou mwen fè bak sou li. E sa menm vin kenbe pou relasyon fi a gason. Nan menm relasyon koup mwen, lè m santi m ap fè jalouzi, m tout ap di Bondye fè m pa reyaji mal oubyen wi se nòmal pou fè jalouzi, se yon sansasyon ki nòmal pou fè jalouzi pou moun ou, men pa pou sa moun genyen, men pa pou sa moun posede oubyen si yon moun gen yon bagay anplis ou, ou an mwens ou. Li trè degelas pou ap fè jalouzi pou yon moun ke w di ke w byen avè l oubyen se pa jalouzi kòmsi li byen avèk yon lòt moun non bon menm sa ou pa sipoze fè paske moun nan ou pa posede l. Oh entèl poukisa w byen avèk entèl konsa ou pa byen avè m konsa? Ça ne se fait pas! Antouka, m te toujou konn priye chak fwa m te gen ti sansasyon de jalouzi an, m pap di espesifikman pou kisa jalouzi an paske m pa raple m, men m te konn toujou mande pou li soti lakay mwen paske se pa t yon sansasyon ke m te renmen, yon feeling ke m renmen. E m te santi ke moun sa yo pa t merite sa non pli. Brèf. Donk, mwen menm ki t ap travay sou tèt mwen, m te panse ke tout moun te menm jan. Ke tout moun t ap vle ke lè yo byen avèk yon moun, pou yo pa gen sansasyon sa yo, pou yo pa santi ke jisteman yo envieuse de ou oubyen kwakseswa. M sonje lè m te konn gon seri de ti zanmi, m te gen tout kalite zanmi. Paske m se yon moun ki pa, kòman m ta ka di sa? Lontan m pa t restrikte tèt mwen sou Kiyès mwen byen avè l? Moun nan ban m bon enèji, mwen aksepte enèji l. M pa konn wè si nan ki fanmi l sòti, si paran l gen kay, si kondisyon de vi l, eksetera. M pa konn panse a sa. Men pandansetan, manman m te konn nan background lan ap panse a tout bagay sa yo. E li gen rezon l. Tout zanmi m, lè yo vini, si yo vin lakay mwen, m vle pou yo antre nan chanm mwen, pou yo wè sa m genyen, mwen kontan pou m pataje avèk yo. Pa kont, se pa tout ki te renmen sa. Paske genyen y ap di kèt, yo pa konprann sa sa vle di pou yon paran ki ale odela pou pitit li. Paske yo gen dwa pa grandi nan menm fanmi sa, ki yon fanmi ki kòmsi paran mete l kòm priyorite oubyen paran pa gen menm kapasite an oubyen menm pòch la pou l fè yon seri de bagay pou li. E timoun nan li pa konn tout bagay sa yo. Lefè ke ou grandi nan yon fanmi ki petèt ki te kite pou ou oubyen yon paran ki petèt debouryè, pi debouryè oubyen pi avanse, pi lwen nan lavi ke paran pa l. A yon jèn aj, m te kòmanse konprann ke zanmi konn envieuse oubyen envieux de zanmi. So nan ventèn mwen, te gen anpil ti zanmi. Sitou, m kòmanse fè biznis bonè a 18 an. Donk, moun te kòmanse konnen m, mwen kòmanse popilè ann Ayiti paske m pa grandi tout vi m ann Ayiti. Epi, m te kòmanse gen yon seri de zanmi k ap kotwaye m jis pou sa. Jis paske mwen popilè. E alepòk, tout, m t ap travay pou anpil djaz. So m gen tikè pou pwogram, mwen gen braslè pou cha kanaval, m gen aksè a prèske tout cha kanaval. So, te gen yon seri de bagay ke m te gen aksè avè yo e m te gen anpil moun ki te vin kotwaye m jisteman pou mòd bagay sa yo. M se yon bèl tifi, mwen byen abiye, m ap fè mekòp, eksetera. Plis m vin ap grandi, m vin ap reyalize ke moun sa yo byen avè m pou de move rezon. M pa di se pou sa sèlman petèt, men gen moun ki renmen hype la. Gen moun ki renmen tout sa ki ap mennen. E mwen menm mwen t ap fè zanmi avèk lonjevite. Kòmsi, oke, nou ka grandi ansanm. Men podyab mwen. Mwen pa t konprann yon seri de bagay petèt. E m pa t, lè m byen avèk yon moun, mwen byen avè l a tout kè m. M panse m di sa deja nan yon videyo, men se vre, guys. Lè m byen avèk yon moun, mwen byen avè w a tout kè m, a tout nanm mwen. Paske m vin wè w tankou yon fanmi. Sitou si m ka mennen w nan anviwònman pitit mwen. Sa vle di yon pakèt bagay pou mwen. M vin ap fè anpil zanmi e ap pèdi anpil zanmi. Ap fè anpil eksperyans avèk yon seri de zanmi. Nou pase ti mizè nou ansanm, nou viv yon seri de bagay, nou la pou youn lòt. Men anpil fwa ankò, se pran yo te vin pran e mwen menm mwen toujou ap bay paske m se yon sèvitè. Donk m toujou ap bay. Men youn nan bagay ke m renmen lakay mwen e ke m vle pataje avè nou pou nou menm pou nou ka genyen. Se ke chak zanmi pa merite konn tout bagay nan lavi w. Chak zanmi gon tiwa ke l al ladan l. Gon zanmi ke w ka pale de relasyon avè l, relasyon koup ou avè l. Gon zanmi w pa ka pale, fè konvèsasyon sa avè l. Paske zanmi sa pa gen petèt sou menm longè dond avè w. Gon zanmi ke w ka genyen, li jisteman pa anvi marye, li pa anvi fè pitit, epi ou menm ou vle fè pitit, ou vle marye. Donk li pa pral wè bagay yo menm jan avè w. Ou ka fè yon chwa de vi ke li menm li pa renmen. E fò ou aksepte sa. E li menm tou fòk li aksepte chwa de vi pa w la. Ou ka byen avèk yon moun la, epi se yon chapit nan lavi w li te vin ranpli. Li te vin aprann ou swa yon leson, li te vin ede w, soutni w pou w pase yon pakou, yon chapit nan lavi w, men li pa t la avi. E gen de zanmi ke ou rankontre jisteman ke w fè swa nan jèn aj oubyen nan granmoun ou, ki se yon zanmi pou lavi. Donk mwen menm mwen aprann mete chak zanmi sa yo nan yon tiwa. Jan m t ap di an, gen de zanmi m ka pale biznis avè l. Gen de zanmi m ka pa, ki pa gen ankenn mantalite oubyen nosyon de biznis, ki konvèsasyon biznis ke m pral fè avèk moun sa. Donk se konnen ke chak moun fit nan yon tiwa e sa pa vle di ke moun sa pa best friend ou oubyen li pa bon patnè w oubyen li pa yon moun k ap la pou ou. E m ap di yon bagay klèman, se nan moman difisil ou, ou pral konn ki moun ki avè w. M fè yon eksperyans, e pa egzanp, lè papa m mouri, sa se youn nan eksperyans mwen vreman konn kiyès ki solid avè m lè sa, e ki moun ki la pou lòt rezon pèsonèl. E m pa kont yo pou rezon pèsonèl yo. Men sepandan, mwen menm se lonjevite m ap chèche nan zanmi m. De moun ke nou ka grandi ansanm, pitit nou ka kontwaye youn lòt, yo ka grandi ansanm, yo vin build de bagay demen, eksetera. Kidonk, diran lanmò papa m nan, m te vin reyalize kisa zanmitay vle di. Kisa moun ki lan vi w vle di. Paske nenpòt moun ki konnen m, konnen ke papa m avè m se pwason kraze nan bouyon. That was my best friend. That was the love of my life. That was my heart. That was my soulmate. So, on moun ki pa t pran grandè travèse papa m nan, pa t on moun ki te sipoze nan vi m, paske si w pa renmen sa ke mwen renmen, pa egzanp pitit mwen, pa egzanp papa m, manman m, ou pa gen respè pou yo, ou pa gen respè pou mwen. M ap pran yon egzanp, youn nan pi bon zanmi m te fèk jwenn yon travay alepòk, epi antèman papa m eksetera, li potko ka pran jou òf, li di bòs li kareman, si w vle voye m ale, m pa gen pwoblèm, men m ap oblije la pou maten. Se te youn nan bagay ki te fè m vreman yon gwo plezi, jis m ap di sa la, m santi m lejèman emosyonèl, men se te yon bagay ki te vreman make m, paske moun nan pito riske pe ke l ap ganye, yon moun gen dwa wè l volatil, yon moun ka wè ke li trè immature de sa part, m te pran l gran, paske yon moun gen dwa pa konn sa m te fè nan lavi l, enpak ke m fè nan lavi l, e sa l fè nan lavi pa m, men l te konsyan ke moman sa a, m te vreman bezwen l, e m te vreman bezwen l nan moman an. Li kanpe solid bò kote m the whole time. E moun sa, si w ap gad videyo a, ou konn kiyès ou ye. I love you so much. E m te gen de zanmi tou ki te, petèt yo pa t konn kòman pou yo pwononse ke yo la, oubyen pou yo te montre sa, petèt se pa yon bagay ke yo janm viv, ke pou yo gen yon moun pwòch, zanmi yo ki gen yon moun pwòch konsa ki mouri pou li. Men, m pa yon ipokrit, m te fè youn nan moun sa yo ki te vrèman blese m, paske m te choke jan l reyaji, li pa t kanpe vrèman jan m ta vle ke l te kanpe an. M te di l ke m swete ke lè li menm li gen yon pwoblèm, ke gen moun ki kanpe avè l, paske se pa mwen ki pral kanpe avè l. Mwen toujou transparan nan amitye m, toujou klè nan amitye m. Lòt bagay, eskize m wi guys, dosye papa m sa, ti jan, ti jan, ti jan. Lòt bagay ki te di pou mwen nan amitye, nan ventèn mwen, se ke m se yon moun ki vrèman lwayal. Lè m di lwayal, m vle di ke, pa egzanp, moun pa t ka pale zanmi m mal avè m oubyen devan m. Ou pa ka pale moun ke mwen renmen mal devan m oubyen di m kwakseswa devan m. Li bon e l pa bon. Li bon poukisa? Paske lè w byen avèk yon moun, fòk ou suiv tandans moun nan. Kisa l fè, kisa l ka fè, kisa l pa ka fè. Lè yon moun rele w di w sa ke, o, entèl fè tèl bagay, fò w ka evalye, Entèl ke m konnen an, ou kwè l ka fè sa? Pou kounye a w ka reponn moun sa. E menm lè w pa ka sur de sa moun nan te ka fè oubyen l pa t ka fè a, fò w ka gen kran pou di moun nan, bon m di w yon bagay, se zanmi m entèl ye, pa vin pale l de mwen. Nou renmen zen twòp, nou zenkè. Se pa tout bagay yon moun vin di w pou w gentan, oh pa ban m pitit! Epi kounye a, men w ap kale pwa sou do yon moun ke w rele zanmi. Ça ne se fait pas. Donk, ma loyauté, c'était que yon moun pa ka vin devan m pou di m, ah Mati, Jonathan tèl bagay, tèl, oh! Excuse me? De kiyès w ap pale la? E pa Jonathan pa m nan. Odorin tèl, No, no. E si l ka fè l, m ap still di ok li fè l, enben mwen kanpe dèyè l. Paske fò nou ka aprann gen kran pou n kanpe dèyè moun. Nou gen dwa pa gen tout menm ideyoloji avèk moun nan. Se pa sa amitye, se pa kòmsi oh moun sa nou wè tout bagay menm jan. Non. Paske fò gen yon moun ki ba w yon lòt pwendvi pou w wè bagay yo otreman de jan ke ou menm ou wè l. Kote l pa bon se ke dèfwa gen de moun ki ap fè prevansyon pou ou epi kounye a ou menm ou tèlman kanpe an lwayote ke w ap defann moun sa a epi demen moun sa a pote w on kou. Sa rive m deja. Kote m te gen yon zanmi, te kaziman rele sè m and chak fwa yon moun vin di m, Mati, fè atansyon a entèl, epi m like, oh ou pa konn entèl jan m konnen l lan e ke non pa pale de li etc. Entèl la te vin ban m yon gwo kou. Entèl la te soti pou l te sal repitasyon m, eseye kraze m, paske limyè m te deranje l. Paske pa rapò a sa l di moun, se limyè m ki te deranje l. Gen de zanmi ke w genyen, ou menm ou byen avè l, men moun sa pa byen avè w. Se menm jan nan yon relasyon, lè m di nan dènye videyo m nan, m t ap pale de moun k ap file moun nan ventèn, ou gen yon gwo bil, ou wè tout bagay an woz. Se de mèm pou zanmi. Lè w fèk jwenn yon zanmi, ou wè ke nou gen yon pakèt bagay an komen, etc. Ou eksite pou w pale avèk moun sa, ou eksite pou w di l tout sa k nan lavi w, ou eksite, ou eksite, ou eksite. Pran yon ti rekil. Evalye jan moun sa pale de lòt moun, jan l pale de tèt li. Kisa l fè kòm aksyon? Èske aksyon l yo ale an liy avèk aksyon pa w yo e jan w panse? M pa di ke nou oblije wè tout bagay menm jan non, mwen fèk di sa. Men pa kont, fò w konn kote w vle ale, kiyès ou ye, kote w vle ale e èske moun sa a se yon moun ideyal pou akonpanye w vè kote w prale a. Èske moun sa a se yon moun jou w gen pitit, jou w gen yon fwaye ou ka poze l yon kesyon, li ba w yon konsèy ki valab? Èske moun sa a demen si w tonbe l ap ka releve avè w? Èske moun sa a si yon moun al pale mal avè l, l ap ka defann ou? Tout bagay sa yo jwe an kont pou sa. Anpil fi, e la m ap rive sou medam yo, anpil fi konprann ke yo byen avèk yon fi epi yo nan yon konpetisyon avè l. Poukisa nou panse konsa? Se pa nesesè. Limyè moun sa a se limyè pa l, limyè pa w se limyè pa w. Si l ap mennen, bat bravo pou li. Si l ap trennen, ede l. Fè l wè on lòt bagay. Ou pa konpetisyon on fanm parèy ou. Se menm jan an kòmsi lè pa egzanp on nèg avèk on fi epi kounye an la oubyen l al renmen avèk on lòt fi oubyen l gon ti shorty akote eksetera, fi an se lòt fi a l rayi. Why? Why do you hate that girl? Poukisa w rayi fi a, fanm parèy ou a? Poukisa w pa rayi nèg ou an? Paske se li k mete w nan sitiyasyon an. Mwen Mati Domeng, pèsonèlman m p ap janm rayi on fanm parèy mwen. Mwen pa gen dwa sa. Paske mwen pa konn sa w ap viv, m pa konn kisa ou fè. M pa gen rezon pou m rayi kwakseswa moun. M ka fè, m ka rayi sa w fè m santi. Pa egzanp, si m nan sitiyasyon ke mwen avèk on nèg epi l gon lòt fanm, m rayi nèg sa. M p ap rayi nèg lan men kòmsi m pral gon dan kont nèg sa, men pa kont fi an. Paske fi an te gentan pa menm konnen ke m egziste. Fi sa te gen dwa pa janm okouran ke m egziste. M pa konn ki manti nèg sa ap ba li. So poukisa se li pou m kilpabilize an? Dènye bagay m vle fè mansyon se, anpil fwa nou viv nan yon ti kominote. Anpil fwa sa ka rive ke jisteman ou t avèk yon moun oubyen moun sa vin avèk yon moun ke ou vin konnen eksetera. Li rive, paske li fèt anpil. Se pa ke m di nou pou n al renmen avèk nèg zanmi nou. Non. M pa di non pli ke it's okay to do that. It's not okay. Respekte boundaries sa yo. Okontrè. Men li ka rive tou kote ke ou pa t okouran ke on moun ke w byen avè l t avèk entèl. Epi kounye an men ou, ou avèk entèl. Sa ka rive. Men sa pa vle di kounye a pou nou vin enmi pou sa. Gen kominikasyon, gen langaj, gen pale. Se pa paske kòmsi sa fèt, epi kounye an nou pa ka pale. Mesye yo menm yo antann yo trè byen. Ah, men ok, bon m avè l. Ok, wi, te ka gen feeling e ke wi ou te renmen avèk moun sa, ou te renmen moun sa, nou gon vrèman on pase, men m pa wè kote ke nou pa ka pale de sa. Ah, entèl, e petèt m pa t okouran ke ou te avèk moun sa, e jodi an w ap soti avè l. Si sa deranje w, tanpri di m sa. Byen ke l ap toujou deranje moun nan. Men, gen diferan, divès sitiyasyon, men sa m vle fè nou konprann, mwen itilize kontèks sa a, men sa m vle fè nou konprann se ke nou ka kominike. On moun ke w byen avè l oubyen ke ou gen yon amitye, yon konesans, yon whatever, ou ka kominike avè l. Ou ka di moun nan, men tèl bagay ke mwen santi, oubyen men tèl bagay ki pa fè m plezi. Se sa ki yon amitye, se transparans sa a pou genyen nan amitye w avèk on moun. E nan ventèn ou li krusyal, paske guess what? Ou ka kreye des ennemis for no reason. Ou ka panse ke kòmsi, oh, li pa deranje w ou menm, men li deranje lòt moun sa. Dèfwa nou avoid, nou, kòman di avoid? Oh my God, how do they say avoid? Nou neglije santiman on lòt moun paske nou menm nou santi nou tèl fason. Non, pito nou kominike l. Paske moun sa ke ou gen dwa fè mal la, se te ka on potansyèl zanmi ki te fè on long wout avè w. Donk, nan ventèn nou, aprann kominike sa nou santi. Paske dèfwa, nou gen yon mezantant pou de bagay vreman stipid. O entèl te di m tèl bagay, tèl bagay, epi kounye a men ou, poutèt entèl te di w, ou vin pèdi amitye sa avèk on moun. Li pa nesesè. Pandansetan, ou te ka klarifye tout bagay. So, kominikasyon. Kominikasyon sèvi w nan tout kalite bagay. Se pou sa nou gen bouch, se pou sa nou gen konprann, e se pou sa nou gen zòrèy. Se pou nou jisteman ka kominike avèk youn lòt. Pa kite ego pran le dessus pou kounye a, ou vin mete yon dent nan yon amitye, pou w pèdi yon amitye. Wi, definitivman, si w pèdi moun nan, moun nan pa t pou ou, wi, an efè. Men pa pou de rezon stipid. E anpil fwa mwen remake sa, pou de rezon vreman banal, anpil moun pèdi lamitye yo. Konsèy mwen pou nou, tout bagay la se anndan w. Depi w aprann renmen tèt ou, konn tèt ou, w ap konn kòman pou w pale avèk moun, kòman pou w trete lòt moun e kòman pou w dyaloge avèk lòt moun. Aprann gen pasyans nan amitye nou. Dèfwa nou pa konn sa yon moun ap viv, sa l ap pase lakay li. Menm si w wè l nan lari an, li souriyant, ou pa konn sa l ap viv. Mwen menm a plizyè repriz jiska dat, m konn ap pase de moman ki sipè difisil e mwen trè souriyant nan lari an, mwen trè souriyant ban nou, paske lavi kontinye. Se pa paske mwen pa chwazi pa rete sou pwoblèm yo, sou tristès mwen, sou chagren m, sou difikilte m, ki vle di ke mwen p ap soufri anndan m. Ok? Donk, be kind to people, be nice to people, and trust me, bagay sa yo ap mennen nou a longueur de vie nou. Ok? Tout bagay la se kreye de bon imen pou sosyete demen an. Mèsi paske w te gad videyo sa, m swete ke w aprann yon bagay de li, m swete ke ou sòti avèk yon bagay ke petèt ou pa t konnen, e si w te okouran de li, petèt vokalize l, tande l nan bouch yon lòt moun ka pèmèt ke ou aplike l nan lavi w. M renmen nou anpil, pa bliye limen ti klòch la pou nou gen tout notifikasyon chak fwa yon videyo lage. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon moun ke w renmen e pa bliye subscribe sou chanèl la. N ap grandi yon kominote ekstraòdinè. Mwen renmen nou anpil e anpil lanmou pou nou. Mwah.